tèlman ap byen pase la. Waw, m jwenn yon ti gason sou Facebook lan la. M ap tèlman byen pase, anfen. E mwen m ap chat avè youn la tou. Men mwen prèske di chaj li. Tèt chaje! Hey! Se pa pase m papa. Ou yon bèl blòdè? Oh, pa m nan pi bo pase nou. Bagay malè wi. Monchè, pa m nan pi bèl. Nou pa janm, ou kwè w ap janm gen sa? Ou kwè w ap janm gen zen sa nan men w? Pa m nan pi bo. Eskize, pa m nan pi bo. Eh, pa m nan pi bon. Poukisa tout diskisyon sa? Pa m nan pi bon. Pa m nan pi bon, ok? Ok, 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 dja, dja, Pa m nan pi bon. Tout moun ret avèk pa yo. Pa yo ap bon, pa m nan. Ok, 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 mwen m ap ret avèk blòdè pa m nan. Dja, dja. Nan panse pa m, pa m nan pi bon. Pa m nan pi bon. Dexter nou ye patnè. Dexter nou ye. Gad jan nou fre, n ap poze ti chemizèt n ap drive. Bon gen chalè, n ap drive ti chemizèt nou. Dexter pa janm fè tèt cho non frè. Konn lè n nan peyi blan n pa pran ti chalè sa yo non. Gad men nan peyi blan men nou fredi a rèd nan kò. Anlin li gentan fè m repons la nou pa nan batay. Wi, randevou m ap pran la. Ah ah, pa m nan kounya la cheri m nan. Li ban m nimewo l la, m pral byen pase la, otomatik. Gad kòman nou byen poze. Yon bagay konsa li ye. Lòt bò a menn mezanmi. Fredi, nyaj. Gèt menn, machin pa ka woule, nyaj bare tout lari a menn, pòt lakay ou, nyaj sèlman ki fè sa. Gad ti solèy. Gade kounye a gade. Nou wè l ap fèt la de. Se pase la. Oh, m pi ap byen pase pase nou. Mwen alèz la mwen menm. Woy gad de mesye, yo sanble de vòlè k ap vini la. M sere telefòn mwen papa. Sere telefòn mwen. Ou konn sa l ye deja. Bagay konsa de ti milyonè. Nap 3 bèl medam. Yo bèl vre. Medam yo anfòm. Salut les filles! Nou tou gen figi vòlè nap vin salye moun. Oh, apa medam yo meprize nou tou. Lage pye nou tande manman. Milyonè nou ye. Ti milyonè nap viv. Yo wè nap pou lòt nan la ap viv. Oh, mesye yo ale bon bon pran telefòn mwen met deyò. Paske map byen pase la pou m ka ekri avèk boul nèg mwen. Legliz jwe depi maten m poko fè anyen non frè. Ah, depi maten nou pa fè anyen la non frè. Ala konplike la men. Ou avè m papa mwen pa konnen se pa yon pwoblèm paske lari a pa gen anyen ladann. Sa deja papa. Wi, nou Ti plezi nou vre. Oh yo a misye frape w. Yo lari a Eskize mesye. Li pa mande sa non papa. Ok mesye, lari a konplike mesye, nou pa fè sa non. Ok big man. Ok. Mesye eskize nou. Sa gen randevou wi pitit. M pap jwe la non mwen. Hey mwen menm osi. Mwen la Mwen papa, antouka mwen menm m gentan gen randevou la. Cheri, m pral mete m, cheri dimanch m ap mete m byen fre m al rankontre ak mennaj mwen. Pran kè frè, prezidan ap fè chawa, tout moun ap fè sa. Medam, men de ti mesye ap vini, nou sove. Hey, nou sove. Yo, mesye vin pale nou. Yeah, nou menm medam. Nou menm. Ah Bondye, nou delivre. M ka ede nou menm. Di m non. De mesye t sot pase la yo gen figi vòlè menn yo manke pran telefòn nan nan men nou si nou pa serel yo tap pranl. Te gentan sere tout bagay. Men, kòman yo fè sa menm? M gade m wè, kòman yo fè sa menm? Enben sa k gen medam, pa fè m ale pou granmesi non, sa k gen menm, sa k gen menm. Oh, medam, sa resan, hein, sa bon, hein. Gade m wè, oh, bagay sa yo bon, hein, medam. Sa bon sa, sa Bagay sa yo bon, hein, oh. M pran modèl pou makak, sa k gen menm. Sa k gen menm, Wi, nèg bezwen brase mwen katredal, pa gen anyen se nan lari a non, depi maten m pa pran anyen non. Epi m pale la gade. Fèt m avèk nou la, pa gen anyen nan lari a la non, nou byen pran sa yo wi. Ale. Bagay konsa frè. Bagay konsa l ye. Oh, sa nou gen n ap fè bri konsa? Sa nou gen? Nou pase ke nou. E de vòlè ki pase, ki pran telefòn nou la, yo ale. Oh! Ki ba yo fè la? Ki ba yo fè? Ki ba nèg yo fè? Si yo fè, wi, si yo fè. Ok, medam. Ok, cheri, tèt frèt. Nou pral chache l pou nou. N ap chache l pou nou. N ap vin avè l pou nou. Yeah, bagay yo byen fèt la, gen bagay. Yeah, nou pral byen pase nan swit. Wi mesye, kanpe la. Nou menm frè. Wi, nou de a menm, nou de a, kanpe la. Se nou menm, sa k gen menm. Sa k gen menm. Depi m bouje la, m fann tèt nou de a mesye. Kanpe la. Gade m tande medam yo, nou fouye medam yo, pran telefòn nou, bay sa nou pran nan men de a mesye. Ki bò, non pa, oh, non ki bò, mwen menm non pa, non pa. Kounya mesye. Bay tout sa nou pran yo la. Non, non, m pa pran anyen mesye, sa e mwen wè, m pa pran anyen. Si m bouje, m fann tèt nou la mesye. Non mesye, m pa pran anyen, e pou mwen wè, m pa pran anyen. Gade, fouye n ale mesye, m pa fann tèt nou la. Mesye, m ap fann tèt nou. Ap fè bagay la mesye, m tap fann tèt nou la mesye, fann tèt nou la mesye. Bay pou medam yo la. Wi, men yo, men yo. Yeah, e ba yo nou la, n al chache yo pou nou nan men nèg yo. Mèsi, mèsi. Ou pa t konn sa? Mèsi, mèsi. Kisa nou te bezwen? Sa e pa pou nou? Non. Sa pa pou medam yo. Men n ap lage l yon kote ou konnen nou pa bezwen bagay sa yo, men ap fè. Si nou bezwen. Ebyen ok medam, ya nou kòrèk. Men kisa nou ta bezwen pou nou fè pou nou la? Ah non medam, relax, relax. Non, pa enkyete nou. Nou mèt relax wi. Ou konprann sa m di nou? Pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi anpil wi. Ok, ok, mèsi. Alò, sa n ap fè avèk? Kote n ap met valiz sa a? N ap lage l la, nèg sa yo ti vòlè zòn nan yo, depi yo pase la ap jwenn li menm. N ap lage l la pou nèg yo. La pou ti vòlè zòn nan yo ye. Kon sa m te di nou an, m te di pa gade moun sou aparans. Timoun sa nou panse se vòlè yo te ye, yo pa t vòlè. Sa nou pa t panse yo te vòlè a, se yo k vòlè. N ale tande. Ebyen ok.